Nou vle sispann viv avèk fado sa ke sosyete ayisyèn nan vle mete sou do nou, ki se estigmatizasyon ak diskriminasyon. Jodi a nou vle di Leta, nou vle di sosyete a konsa ke nou pa gen maladi sida, nou gen VIH. VIH la se yon viris ke l ye, kote ke nenpòt moun kapab pran VIH. Depi ke w pa fè prevansyon. Kòman w pran VIH? Gen plizyè fason w kapab pran VIH. Ou kapab pran l pandan ke ou ale nan kontak seksyèl san prezèvatif, san w pa pwoteje tèt ou. Ou kapab pran l pandan w fin fè itilizasyon de yon sereng ki te pike yon moun ki enfekte. Ou kapab pran l pandan ke manman w te ansent. Ok? Men se pa paske yon moun ap viv mal, se pa paske yon moun masisi, l bouzen, oubyen li lesbyèn ki fè ke ou dwe pran VIH. Se pa sa l ye ditou. Donk jodi a nou vle di Leta ayisyen konsa ke jodi a vire do gade pasyan yo. Leta, nou vle di w mete politik piblik an mouvman pou pèmèt ke moun yo kapab jwi plènman de dwa yo, pou yo kapab konnen ke yo gen dwa pou y al lekòl, pitit yo gen dwa pou yo gen edikasyon, yo gen dwa pou yo travay, yo gen dwa pou yo viv desaman tankou tout moun nan sosyete a. Jodi a, yon moun ki gen kansè, yon moun ki gen dyaliz, yon moun ki ipètandi, yon moun ki fè sik, li pa gen pwoblèm pou l di konsa ke men sa l gen kòm patoloji. Alòske yon moun ki gen VIH, li pè. Li pè paske yo mete l nan yon sitiyasyon kote ke moun konprann ke lefèt ke l gen VIH, li se yon move moun pou sa, li pa merite egziste anndan sosyete a. Jodi a nou vin di moun yo konsa ke non, viv avèk VIH, se pa paske w se yon move moun. VIH se yon viris ke l ye. Jodi a nou konprann ke gen plizyè asosyasyon k ap fè anpil efò nan mouvman sa a. Pami nou, nou gen FEDAPLUS, ki se federasyon ki la ki pou pèmèt ke anpil moun jwenn akonpayman sikolojik, sikososyal, ki pèmèt ke moun yo jodi a, plizoumwen kapab, lè yo fin sibi estigmatizasyon, yo gon kote pou yo ale, yo kapab konprann ke yo refè sante mantal yo. Paske jodi a, yon moun ki ap viv avèk estigmatizasyon, se yon moun ki di tèt li konsa ke li sispann egziste. Se yon moun ki prè pou l tiye tèt li. Se yon moun ki konprann ke lavi fini pou li, alòske se pa vrè ditou. Donk sa, se yon prejije ke sosyete a mete nan lespri moun yo. Poukisa? Paske moun yo, yo pa fòme sou VIH. Yo pa gen fòmasyon ase. Leta pa veyikile, pa pase pa kanal de transmisyon e sansibilizasyon atravè medya yo. Jan n ap fè l la, jan nou ba nou posibilite pou nou eksplike moun yo konsa ke viv avèk VIH, se pa yon maladi ke l ye. Viv avèk VIH, se viv avèk yon viris. Kote ke viris sa l pa mòtèl, viris sa l pa tiye w. Viris la sèlman vin mòtèl se lè ke ou pa sou tretman ARV. Depi ke w sou tretman ARV, menm jan yon moun ki ipètandi k ap pran medikaman, yon moun ki gen sik k ap pran ensilin, donk w ap viv tan Bondye ke voye ba li a. Gon lòt maladi ka tiye w, men se pa VIH k ap tiye moun. Men èske VIH la li menm li trete? E VIH pa trete. VIH pa trete paske viris lan an swa li menm poko gon medikaman, poko gon yon vaksen pou li. Ok, se sa k fè jodi an, gen objektif 2030 lan, ki se 3-95 lan, kote ke enstans entènasyonal yo avèk yon seri de enstans an Ayiti, pami lèkèl nou gen GU, k ap fè anpil efò nan sans sa. Nou gen ankò lòt enstitisyon nou rekonèt ki nan linye sa ap fè anpil efò pou pèmèt ke an 2030 kapab gen zewo kontaminasyon, zewo enfekte, zewo transmisyon. Donk men an swa, VIH la li pa trete. Ok, VIH la pa trete. Ok, bon, a la suite de sa konfrè lan sot di an, mwen menm mwen se Patricia Saint Fleur, mwen se kòdonatris FONAPO, ok. Jan konfrè a di w lan, VIH lan se yon bagay kounye a ki vin vrèman, vrèman pa danje ankò. Paske n ap gade mayo k sou mwen an, li make E egal a E, sa vle di ke e transmisib. Ok, sa vle di yon moun k ap viv avèk endetektab e transmisib. Sa vle di yon moun k ap viv avèk jèm viris sida, depi l ap pran medikaman l byen, li pa ka enfekte yon lòt moun pa viris ki bay maladi jèm sida a. Ok, paske de moun ap byen pran medikaman l, li pa ka enfekte yon lòt moun. Ok, pa viris ki bay maladi jèm sida. Paske kounye a tout Ayisyen, paske pa mank edikasyon, tout Ayisyen panse sida se yon maladi, viris ki bay maladi sida, nou p ap di sida paske sida se yon lòt, viris la se yon lòt, ok. Sa vle di ke li pa tiye moun. Yon moun ap viv avèk viris sida 100 tan ke lè Bondye mete l lan li pou l viv. Kounye a, akòz de nou gen òganizasyon k ap sipòte anpil pasyan ki fanm ki te gen mwayen, men kounye a se yon ekip vòlè k ap dirije pwogram nan. Se yon ekip mafya k ap dirije pwogram nan. Lè Fon Mondyal ap voye kòb yo, yo pran kòb yo, se woule bèl machin, epitou lè w parèt anndan yon prizancháj, se fanmi yo sèlman k ap travay nan prizancháj yo. Pa gen yon kote, si yon pasyan malad la pou yo entène, pa gen yon kabann, pa gen anyen. Se te Bèna Mez sèlman ki te gen yon ti kounouk yo te konn itilize pou pasyan, lè w parèt ladan l, menm dlo w pa ka bwè. Sa vle di ke pa gen okenn kote, pa gen okenn ankadreman yo bay pasyan PPVIH. Nou konnen sant Jesco se te yon sant ki te konn akeyi. Bon, nou pa pale de sant Jesco, paske Jesco te konn fè. Wi, Jesco te konn fè. Oparavan, Jesco te konn fè. N ap pale de andwa sitou Jesco ap viv kounye a, nou konnen kòman andwa ye. Tout moun ki te konn ede Jesco, te konn sipòte Jesco, yo vle vire do bay Jesco. Men, Jesco se te youn nan meyè sant ki te genyen e se premye sant ki te konn sipòte PVVIH. Pandan n ap pale de Jesco a, pandan n ap pale de, pandan n ap pale de Jesco, tout kote sa yo se kote, tout kote sa yo kote k ap stigmatize pasyan wi. Jesco dènye wi men. Ah monchè. Men yo pale de Jesco. Jesco, m te, Jesco se yon kote m te konn ale, m pa met pye m la ankò. Manje ap pouri. Paske ban m di w, si ke yon moun, ou konnen, pasyan se pasyan w li ye, li vin lakay ou, ou resevwa l. Mwen menm mwen viktim sa, m pa p pè di sa, w konn sa yon doktè di m? E lè m al kot doktè a pou l te ban m yon kit, yon manje, yon valiz yo konn bay, doktè a di m konsa, E li pral gade pou mwen avan ke l ban mwen l. Lè l al gade sou machin nan, li di, o, e pa w fè chay viral li endetektab? Mwen di, wi, mwen endetektab. Li di, ebyen, piske w endetektab, yo p ap ka ba w manje a. Manje a se pou moun ki detektab, sa vle di moun ki fè egzamen, egzamen l pa bon, se pou moun sa a manje l bon. Mwen menm m pa ka tande kounye a lè y ap pale de jesyon an. Sa vle di, nan sans sa a, yo pa apwopriye a sa yo di a? Non. Lè w endetektab la, se ki faz li ye menm? E, lè w detektab la, se yon moun ki pa pran medikaman l ditou, gon pakèt viris nan san l. Sa vle di moun sa yo yo bay manje. Lè w endetektab la, se yon moun ki pran medikaman l byen. Aktyèlman la mwen menm m kontwole chaj viral pa m mwen menm, mwen endetektab, m a 70. Sa vle di viris la tèlman ba nan san w, yo vin pa ka wè l, tès a laboratwa lè w fè egzamen, yo vin pa ka wè kantite viris la ye nan san w tèlman l ba. Men si n ap ban mwen medikaman, se pou sante m n ap ban mwen l. Men fòk m toujou anfòm. M pa ka pral desann mwen poutèt pou nou ban m yon ti kit. Epi ti kit la, li pa manje, li pa gen manje 3 jou ladan l non. Pou m pral desann figi m pou li. Mèsi. Mèsi. Sèl ARV yo nou jwenn. Kòman? Sèl ARV nou jwenn. Yo pa ban nou fè, yo pa ban nou miltivitamin avè yo pa ban nou pwodwi. Yo pa ban anyen ditou. Sèl ARV a yo ban nou. Men èske nan pami moun ki enfekte yo, èske yo pa, èske se doktè yo ki kenbe medikaman yo vle yo pa ba nou? Famasyen yo! Famasyen, famasyèn yo! Yo pa ban nou yo, yo vann yo. Famasyen, famasyèn yo! Men se nan ki tip de sant nou menm nou mache? Mwen plizyè kote mwen ka pale yo. Plizyè kote. Kòman? Plizyè kote. Gade, gon mis kwadèboukè. M bliye non kaka a. Eskize, e Mateli m ye. Mis sa vann medikaman a mò. Lè l wè m al vann medikaman tou, li kache anba tab. Mache an fè. Ou konn sa m di w non? L ap vann medikaman, y ap fè 4 mwa yo dwe yo. Podyab. M pa di l anyen, m di l degaje pa peche. Si w ap travay Ayiti, yo dwe w 4 mwa. Degaje pa peche. Pa bliye, yo di yon moun ki enfekte pa le VIH sida pa gen dwa bwè te. Ebyen, lè ou di w gripe, doktè di w al bwè te langichat. Kase sèk. Tande byen sa m ap di w. Menm mabi pa bwè pou ou, pa bon pou ou. Mwen menm, m se yon vyewo. M fèt an 58, m pral gen 63 zan 18 jiyè. M bwè, m fimen, men m bwè medikaman m chak jou. M pa fè eksè. Depi 6 zè m sou kabann mwen. Sèl bagay, chak 2 mwa m konn yon fanm. M toujou bande, mwen menm. Èske w konprann sa m di w la? Wi, men kesyon an se kisa? Èske se nan sant yo yo pa ba nou medikaman yo? Nan sant, medikaman enkonplè, sa yo ba yo, ou pa t la talè a non. Sa k rele ARV a. M te montre w li? Non, nou pa t montre m. Oh! A nou pa t la? Talè a m bay egzibisyon avè li. M bwè l maten an deja. M sot bwè l devan jounalis yo deja. Men nan bwat yo ye. Ok. Men yo. Men sa ke, hein? Konbyen tan sa pou 3 mwa? Sa pou 3 mwa. Donk se sèl li menm yo ba ou, men yo pa akonpanye yo avè lòt yo. Hein? Sa e li pou jèm viris la. M pa vle yon pasyan di, se ke lè moun sa ap pale, se mwen ki Raphaël Jérôme ki reprezantan GPVO a. Se yon òganizasyon ki kont sant ospitalye k ap fè moun abi, k ap fè pasyan abi.